Sa fèt. Gade, gade, gade nèg m gen kenpòt yon mwa m pa wè a, wi. Si pa plis ke mwen, si pa plis, si mwens. Oh, sa k ap fèt menm? Ah, bòs, monchè, men pou tann dat mwen avè w nou pale menm, bon, ou pa pase vizite m nan legliz la menm non, nèg. Monchè, m pa ko pase vre non. M pa ko pase. Aprè m pase tou pre legliz la. Ou konprann? Aprè m pase tou pre legliz la, m pa antre. M pa antre anndan paske gon sòt de bagay m ap swiv. Ou konprann sa m di w la? Gon sòt de bagay m ap swiv. Sa k fè m poko al vizite w anndan legliz la. Kòman fanmi w ye? Tout bagay anfòm, gras a Dye. Nou la n ap pete, sa k ap fèt menm? Ou konnen nou la, gras a Dye, n ap pete fò nan Granmèt la. E sa fè kèk jou m pa wè w pase bò isi a. Monchè, pa anvan lè m te pase la, m panse w toujou nan lèl bò lakay ou a, se sa k fè m te pase pou m te ka envite w nan legliz kote m mache a, men m pa wè w, m pa konn kèl pwoblèm ke ou te genyen. Chans pou mwen, m repase la ankò, Bondye fè mwen kontan sa. Men bon, m gen pou m fè sa kanmenm, wi. Ah, monchè, monchè, si se mwen ki pou al chèche w lakay ou, m ap oblije fè sa, paske mwen, misyon m se chèche moun pou m fè, pou travay mèt la fèt, chèche moun mèt la evanjelize, ou konprann? Se djòb mwen sa. M pa vle nan okenn nanm pèdi menm, menm, menm. Si m te deja envite w, frè m, monchè, jan w di l la, ou pase devan legliz la, men menm se yon antre ou ta fè yon antre, ou ta fè yon 5 minit chita tande kèk pawòl, aprè sa w ta va ale. Non, ou konnen. M ap swiv yon bagay toujou. M ap swiv, m ap swiv yon bagay toujou, paske ou konnen lò. Bon, gras a Dye mwen pa t gen anyen, mwen ka te anndan, oswa m te nan aktivite travay ki te koz mwen pa t la. Wi, mwen konnen afè travay la difisil. Anpil, anpil. Aprè sa, kòman sa ye, w ap fè yon envite nou nan reyinyon nan legliz la, di m non, paske ou konnen jèn a jèn, si m kwaze w la, fò m ka toujou ba w yon esperyans, sa fè nou plezi anpil. Bon, pa gen pwoblèm non, e m panse ke m ap vizite nou, men m pa ban nou lè m ap vini kòm yon sipriz. Ok, m ap tann tande. Lè w pèsekite, lè èlmi anvayi w, fòk ou tounen èlmi yo anvan w foure kò nan sòt de bagay. Konprann sa m di w la? Fò w veye anwo, fò w veye anba, fò w veye èlmi yo. Konprann? Fò w veye nan mitan, veye sou kote. Anvan w foure kò w nan sòt de bagay. Men si pandansetan w wè èlmi yo k ap pèsekite w la, nan moman yo kounye yo la, ou konn sa m di w la? Ou gen anfas, se kò w, sa di ke ou pa ka pote boure nan lè bagay legliz la. Konprann? Ou oblije lèse youn pou lòt. Bon, m konprann sa w di a, wi, men ou konnen nan Bondye pa gen sa. Sa vle di, e m panse ke, bon, sa w di a, ou ka konn sa w di a, men mwen, e Bondye di sèlman, e priye veye, ou konprann? Sèlman depi w ap priye frè m, e fò m pa kwè gen anyen mal k ap ka rive w, ènmi an p ap ka wè sou ou. Byento, byen, lè w ap priye tou, se lè sa ènmi an pèsekite w, men fòk ou priye avèk tout konviksyon w, ou konprann? Fò w bay tout ou menm, pou w pa yon pye anndan, yon pye deyò, lè sa ènmi ap wè sou ou, si w yon pye deyò. Men depi ou antre frè m, ou al remèt Bondye tout ou menm, bay tout, lage tout chay yo ba li. M panse ke l ap ede w fè wout la, afè de moun. Ok. Ebyen la frè m. Dakò direktè? Dakò, pa gen pwoblèm. M ap vizite nou, men lè sa a, m ap vini kòm yon sipriz, ok? Pa gen pwoblèm, m ap kontan. Dakò, pa gen pwoblèm. Dakò frè. Bondye beni w. Dakò. Dakò. Ay, kèt mesye. Tout kote m pase mesye, mesye ap evite m legliz, sa m dwe fè? Èske m dwe retounen oudimwens stil rete Barbecue ki meyè? E m panse meyè fason an se tounen legliz paske an kèlke pa mwen santi ke m pa alèz paske mwen santi m ap viv yon vi kache. Mwen santi mwen mare kote m ye an, m panse meyè chwa se retounen legliz. M pa konnen ki jou, ki dat, men kanmenm m ap tounen paske piske mwen santi pye m mare se ke mwen pa nan pozisyon m, mwen pa nan plas mwen. Ok, pye m mare. Panse ka fè w. Non, pa gen bagay sa yo. Pa gen bagay sa yo. Ou konprann? Ok. A e menm jan lè moun nan nan bagay satanik lan, li konnen gen bagay ki egziste, ki ka fèt. Se menm jan legliz la tou. Gen bagay Bondye ka etire w, ka epanye w la, frè m. Vwala. Se de aksidan Bondye ap epanye moun. Bagay ou pa ta panse, ou konprann? Ok, ok. Monchè frè m, m ta swete semèn sa a la k ap vin la, fò w pase vizite nou. Men m ap panse, m ap panse pou sa. Ou konprann? M ap panse pou sa. Ou konprann? M ap panse pou sa, jan m di w la. Bon. Gon senp ti bagay m ap fè w fin oke la, fin òganize pi, depi fin òganize pi. M panse tout bagay ap oke. Nenpòt sa k genyen m ap fè w konnen. Ebyen, pa gen pwoblèm, frè m. Dakò, men. M pa rete menm paske m gen m pral kote yon moun la. Enben, ale non. Ebyen, pote w byen. Enben, pa gen pwoblèm, kolonn. Pa gen pwoblèm. Dakò, frè m. Dakò. Yeah. Men nèg la ap di m bagay sa yo, m al legliz, m al legliz, bon, sa pou m al legliz la la. Mwen m pa vle al pran pantalon jean met sou mwen m al legliz. Fò m prepare m m al legliz la pou m fè yon bon levanjil, ou konprann? Fò m prepare m. M pa pran nenpòt ti mayo met sou mwen, nenpòt pantalon jean m al legliz. Bagay yo pa fèt konsa. Fò m gen bon ti kostim mwen, bon ti bèl mwen, bon ti rèd fre m al legliz, ou konprann? Fò m prepare anvan men m poko prepare. M poko ka al legliz. Senyè m bezwen gras ou pou m travèse.